M sezi. Bon sa vle di la, sa m mande espri yo la, yo gentan ban mwen l, a m ap sèvi nou. M ap sèvi nou nèt. Oh, oh, oh. Misye pa mal menm non. Ki bèt m ta fè l tounen? M ta fè l tounen yon kabrit. Bon, ay, pwent la kòmanse ap monte. Mwen sot fè ti spò a la menm. Kraze kò a. Tete a. Kèt. Wouh! Lòt look wi la. Lajan, lajan nan men nèg. Nèg ap brase. Nèg ap fè ti spò. Waw! Kèt. Yo, kèt. Pwent yo kòmanse, pwent yo lou la, wi. Wouh! Ay. Bon, m te gentan di se yon lòt fason, lòt look li ye. M panse ke misyon m te gentan kòmanse. Sa vle di look la ap kontinye epi n ap vanse. Paske travay nou pa ka kanpe la. M sonje se nan zòn sa wi. Wi, si m pa twonpe m. Nan zòn sa m te kwaze ansanm ak ti patnè a. Ti patnè l te gon foli bo moun sou men. Ti nèg la bo m sou men, men m grate m wi. Chaje. Antouka, m te bezwen m jwenn. M te di nenpòt sa k pase sou wout mwen, mwen menm m ap pran l. Enben l te fè erè l pase nan wout mwen. Ou di. Kèt mesye. Gadon vi man. Ah. On kouzin mwen m gen pou m fè yon misyon ansanm avè l bon. Kouzin mwen an, m tande matant mwen an malad, bon, kouzin mwen an se sèl li menm ki avè l, bon, li pa ka vin jwenn mwen pou nou jere pakou a. Kounye a la, ti kòb sa a t ap byen fè nou byen la, bon. Nou t ap jere ti kòb nou ansanm. Bon, patnè a menm, m pa konnen si se sou blòf misye ye, bon, misye, m pa janm ka wè misye. Sa m fè menm? Shit, mesye. Antouka, si m ta wè patnè a, Si m ta wè patnè a, fòk m ta repase yon lòt plan. Oubyen fò m ta vini dirèk sou misye. Kèt mesye. Bon, pandan m sot fè spò a la, sa pa ede m se sèlman sou zanj ke m te kwaze avanyè a. Sèl sou li lide m rete wi, sa k pase menm? Talè, piga se avè l m pral kontre non, kote m sot fè spò a la. Si m te kwaze avè l, li t ap tou wè pekto. Bay, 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 nèg kòmanse gwo nèg. Waw! Li t ap wè pekto l te ka byen met tèt li sou lestomak mwen, sa m di w la. Li t ap wè gen ponyèt men. Paske dènyèman m te gen yon gwo mawo sou mwen. Byen ke sa yo gwo tou, men se diferan. Jodi a, tout kò a parèt. Bon. Kounya la, m gentan konnen sa m pral fè ansanm ak ti patnè sa. Men gen yon predikatè ki ban m bag yon Jezi, Jezi sa ki site non yon bagay sa mwen menm, li ban m pwoblèm. Predikatè sa fè m kontre ansanm avè l jodi a non. Oh sen yo! M konnen m gen pouvwa. Pa jwenn ansanm avè l la, m tou fini ansanm avè l. Antouka, fini. Waw, son bagay m pa ka konprann non, paske depi lè m fin bo men lan, waw, m santi m yon fason, pouff, waw, yo, m fin bo men demwazèl la, m santi m ap viv, non sèlman lè m mete men l, waw, nan bouch, ouff, m ap viv, ah, quel est cet amour. Antouka, wè de mesye sa yo, mwen pa janm wè yo. Antouka, m pa di yo anyen. Konnen nèg yo pa konnen. Konnen yo pa konnen. Konnen nèg yo pa konn sa k pare pou yo. Konnen yo pa konn sa k pare pou yo. Waw. Konnen nèg yo pa konnen. Bon, jou m ta kwaze a youn nan nèg sa yo m eseye. Jou m ta kwaze a nèg sa yo. Ah, deja m ap fè spò. Prèt la kòmanse gwo nèg. Yo konnen. Non sèlman m ka peye tire yo, e si yo ranse? M p ap pale. Kèt. Ok. M gon bon ti tan wi depi m pa nan zòn nan wi. Yeah. Se, wè, m gon misyon nan menm e m ap jwe avè misyon mesye. Kèt, kisa m ta fè la? E, non, an menm tan, ban m fè yon ti poze. Lètwojou mesye m kwaze avè yon demwazèl. Men nan zòn sa, m kwè li te di m li rete. Kèt! Demwazèl la anfòm, demwazèl la nan may mwen. Men malerezman, m pa t pran nimewo telefòn li. Ok, an menm tan, kisa m fè? Èske rele patnè a? Bon, misye pa janm rele m, mwen k pou rele li. Epi sa k fè m mal lan, yo gon pwisans sou yo. M konn kot yo jwenn a pwisans sa non. Lòt jou si e pa pwen disparèt mwen ki sou mwen, m fè yon jan m ekate kò m. Moun sa yo fini ansanm avè m. Lòt la annik di yo, mwen non sa mwen m prèske pa ka site l. M pa ka site l. Si m pa kouri fè yon fason, antouka nenpòt jan l ta ye a, m ta pito ogmante sa m gen. M ale m fè kèlke jou deyò, mwen m vini la m poko ka kwaze ansanm avè l. Mwen m poko ka kwaze ansanm avè l. Antouka pwisans li gen an m konn pa m nan pi fò. Kèt! Misye te gen nimewo telefòn mwen, misye pa janm rele m. Misye, an menm tan, e lòt patnè a menm? Lòt patnè a, m pa janm tande misye, e nou gen yon misyon pou nou jere. Li te di te gen yon kouzin li, l ap fè m jwenn. Men m pa janm wè misye, m pa janm kontwòl li. Kèt, sa m ta fè la? Bagay la briye nan men m la. M ap tann misye avèk kouzin li an, epi achte tout kòb la nan men yo, epi tcha! Kisa m fè? Ban m rele patnè a. M toujou bliye non misye. Le grand Bradley. Antouka mwen menm, se kwaze m bezwen kwaze ansanm avè l. Lè m fin kwaze ansanm avè l, sa pou m fè a, m ap fè l. Epi mwen e kounya wi zòn nan bon. Epi premye ti patnè a, m pa t konn wè l non. M pa t konn wè l. Ah! Antouka, se bezwen m bezwen m jwenn. Oh, an palan di lou, on vwa sa ke se pa moun k ap vin la? Ok. Ok, cheri. Yes, mesye. Oh, se pa patnè a sa, mesye? M pa kwè. Ou kwè se ta misye? M p ap rele l non, li k pou rele m. Oh, patnè! Yo, sa k ap fèt? Poze, men. Poze, poze, trankil. Yeah, kòman sa ye, men? Ah, ok. Bondye nou te beni nou te lè pote louwanj e pwospè nou te nou de gran avèk lèzanj. Oh Bondye, ala bèl bagay lè moun ap sèvi Bondye. Yo. Oh, ah, oh, m pa, ak gen la. Sa k ap fèt, men? Poze. Ah, ya m pa janm kwaze w, men. Bon, ou konnen, nèg la, nèg ap swiv, men. Sa k jere, men? Bagay athlèt k ap jere. Ah, nèg sot fè ti spò a la, men. Kòm tèlman ap fè mal la. Kòman, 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 kòman ou ye, men? Kòman? Bon, ou konnen, n ap fonksyone. Yeah, n ap met may. Kòman, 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 kòman nou ye menm? Kote lòt patnè a? Ah, lòt patnè a, men. Depi avan yè, m pa wè misye, men. Ou pa wè misye, li fin, kòb mwen fin nan men l, l ap pran plezi l. Ah, ou konnen. L ap kale bouda l. Li kòb la nan men nèg la, se gaspiye l wè pou gaspiye l, men. Apre sa, kòman sa ye menm? E se paske se pa ou ki te manje kòb la, ki fè m pa tou kòmanse reyaji sou ou la. Epi m sispèk ou genlè pi bon moun ke misye, men. Men pwoblèm ki genyen, ou pa gen telefòn. M pa di m pi bon moun non, men m diferan. Se pa paske m diferan de tout gason non, men m pa twa boul grenn. M ka eseye konprann, men ou pa gen telefòn, jan ke m sot di w la, ou pa gen telefòn paske non sèlman misye di l ap rele m, li pa janm rele m. Li di m n ap pale, nou pa janm kwaze. Si w gen telefòn, m panse l t ap pi bon si w te ka jis pran nimewo m epi pou sa te kapab fèt. Bon, telefòn mwen nan chaj la, lakay lan, bon, m pa gen telefòn sou mwen la, bon, m pa konnen si pa w la sou ou. Bon. Ok, le grand Bradley. Ok, ap sone. Kèt, m pa jwenn li non. M tounen rele l ankò. Telefòn misye pa janm gen chaj li menm. M pa jwenn li ankò non. Ok, bay vag. Kèt, kisa m ta fè la? Kèt, se nèg la gentan ban m tout lajan sa, menm si li poko ban m sa m plis bezwen an. E m ap viv avè misyon nèg la konsa. Se bon m degaje m mesye m jere misyon nèg la wi. Ayayay. Sa m ta fè la mesye? Wè, pa m nan, li gen yon ti pwoblèm. Ou konnen, sitou an Ayiti, gen telefòn sot lòt bò ansanm avèk li, w ap fonksyone. Telefòn an Ayiti yo, dèfwa yo konn ap bay ti èdèk. Pa m nan, m te jis kite l nan men youn nan nèg m tande y ap di ki bòs yo, jis pou l te ka gade sa k te pase ladan l pou mwen. Byen ke m konnen nèg e telefòn sa yo, yo yon ti pe konplike. Ya, telefòn sa yo toujou ap bay pwoblèm, men. Wè, wè. Fò m di w, èske m ap gen chans pou wè w yon lòt fwa ankò, kòmsi pou m ta pran nimewo w pou n ka Petèt, wè yon lòt fwa, l t ap pi bon wi. Men, gen kèk, m panse, patnè a pale ansanm avèk ou de misyon ke mwen ba l jwe e jere pou mwen, pa vre? Ya, misye te kòmanse pale ansanm avè m, bon, m vin pa wè misye, m pa konnen. Misye pa bon moun, vòlè l ye. Vòlè l ye, paske imajine w byen, li gen nimewo m, li pa janm rele m. Li pa janm rele m, li di m n ap kwaze, men m pa janm kwaze avè l. Tande, yon sèl bagay n ap fè. M ap retire kò m sou misye. Ayè m pa pran pa vòlè. E m ap retire kò m sou misye, m ap bay misye, m ap bay misye yon 9 mwa chita yo oubyen yon 1 an chita yo. Paske se yon moun konsa m ye. Se yon moun konsa m ye. So, m pa nan aji ansanm avèk moun mwen k vòlè bay sa. Wè sa m di w la? Fò moun nan kwè nan tèt li, fò moun nan fè tèt li konfyans. M pa wè sa m ta fè la non. Kèt, ban m met kò m deyò. Ay, depi w nan san, ou nan san nèt. M jere may mwen pou m jwenn avè patnè yo. Non, patnè m plis bezwen la, se lòt patnè ki te di m t ap fè m jwenn kouzin li an e m bezwen. A sa, depi m fin jwenn kouzin nan epi tout bagay kòmanse nan lòd. Ok. rele misye, m pa jwenn misye. E m pa konnen si m ap kontre avè l. Kèt, kèt, kèt. M pa wè sa pou m fè non. Yeah, fò moun nan fè tèt li konfyans ou menm pou ka fè moun nan konfyans. Alèz, alèz. But, jan ke m di w la, m panse m ap plis rete an kontak ansanm avèk ou e m ap retire m sou misye. Paske m sispèk misye ti vòlè misye ye, ti visye misye ye. Yeah, pa gen pwoblèm. Men piga w fè misye rayi m non. Bon, petèt, li ka toujou rayi w paske se kòb li pral wè ke m ap ba ou. E ou ka chwazi al pale ansanm avèk li epi l vin rayi w, wè sa m di w la. Bon, m kontan wè w paske m sot fè spò a la, kò m ap fè mal, m pral fè ti benyen pou m ka fè ti kouche. Pa gen pwoblèm non menn. Ebyen ok baz. Yo, misye genlè pi bon ke lòt nèg yo wi menn. Non, tout bon, misye pi bon paske fason misye pale ansanm avèk mwen an, e misye sot di yon gwo mo la. Yeah. Kèt misye. Misye pran m pou bon moun wi mesye. Misye pral fè m konfyans, misye ap ban m kenbe kòb. Sa misye ko wè la? Ap di, jan m bezwen kòb nan moman la. Antouka, si misye kwè nan mwen, bon, misye bèdè wi. Depi m reflechi byen, m pa wè sa pou m fè. Fòk moun nan fè tèt li konfyans dabò e ou menm pou fè l konfyans. Yon gwo mo misye di la wi. Petèt li ka pa konn mo l di a. Men mwen misye gen yon ti kò pou l gen gwosè bagay sa. Sa gwosè bagay misye di mesye. Antouka, se byen. Misye pi bon nèg ke lòt patnè a kanmenm. Men lòt patnè a, se pa pou anyen misye ye. M pa t bezwen peye non pou yo flush misye ban mwen. Konnen misye pa konnen kiyès li pran la ri. Adje! Antouka papa, m fè ti benyen menn, m trè fatige, kò m ap fè m mal. Ouf! Ay, m santi do a kòmanse laj wi la. Ok. Oh Bondye, ala bèl bagay lè moun ap sèvi Bondye. Ho! M pran tan m pran sanm pou m sèvi Bondye. Gon tifi, m toujou la m ap pale de levanjil. Li pa janm vle koute m. Oh, l ap chache dife syèl la. Oh Bondye, m ta vle pou ta beni l pou mwen, paske m pa ta vle okenn mal bagay rive l. M pa ta vle okenn bagay rive l non, men li deside fè m wont bagay, m toujou pale avè l, men pou mwen menm, m sèvi Bondye, m di l sa l pa vle, m pa ka fè l pou li. Si misye kwè nan sa m ap di l yo, bon. M pa konnen si l kwè tou. Si l kwè tou. M kwè nan ou pou li. Ah. Kèt mesye. M pral gen kòb nan men m. E lòt patnè a? Sa m ta fè a misye la? Mwen, menm ke m jere misye, menm ke m pa jere misye, depi misye konnen, misye ka rayi m. Kèt mesye. Antouka, m ap gentan pase yon lòt plan. Nenpòt jan sa ye a, fò m byen pase. Epi tou, misye, m ap jere misye yon fason. Pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. M aple kote m te ye pou sa yon ti gason te fè m. Si m te gen figi de Dye sou mwen, li pa t ap fè m sa li ta fè m nan. Men, kounye a, li pa ka fè m li ankò. M di mèsi Bondye paske m te sèvi Bondye nan lavi m. Si m pa t sèvi l, kounye a, si m te kwaze ak ti gason ankò, li t ap fè m menm bagay la. Kounye a, li p ap ka fè m li ankò. M di mèsi Bondye paske m sèvi Bondye kòm wa mwen. M kontan paske m sèvi Bondye men pou tifi a m pa ka di anyen pou li non. M toujou pale avè l, li pa janm vle tande m. Oh Bondye, Bondye a gran, li fidèl, li reyèl, m kontan sa paske m te sèvi Bondye o non de Jezi. Beni swa Letènèl. Oh, sa e pa ti dam m konn wè a? Bon, m rive sou li m wè. Mache sou Satan, li te la avan letan. Li ban mwen fòs pou mwen loure li, fòs pou m onore li. Jezi m nan se Senyè.